Ariana, menm lè w t ap ba w kantite paspò diplomatik, pa janm bliye moun sa yo ki te avè w, ki te kanpe avè w lan. Pèp la, Doulanten yo, pa janm bliye yo. E premye moun ki ta fè deklarasyon an, poukisa l pa t fè l an kreyòl? Twòp fransè l pale? Li te jis bezwen fè tout nasyon konnen sa k ap pase. Li t al fè l an fransè. E menm yo menm k ap vann peyi a. Li pale twòp fransè. Menm yo menm ankò wi. Yo te bezwen pale a minis. Se konn se pa yo t vann mouvman an. Poukisa? Ou pa t ka fè deklarasyon an kreyòl? Ou pale twòp fransè. Epi nèg yo pè fenomèn nan. Fenomèn Ariana a, gouvènman an pè l. Ayisyen, souke kò nou. Ou wè lè n rete n ap gade yo fè sa nou vle, souke kò nou. Yo gentan di yo pral bay viza, yo gentan di yo pral ouvè vòl Ayiti Sendomeng, nou pat nan gè a Sendomeng, poukisa vòl yo te kanpe? Souke kò nou, souke kò nou, souke kò nou. Yo pral peye anpil ti chen vin jape, pa okipe yo, souke kò nou, souke kò nou, souke kò nou. Nou se Ayisyen. Nou ka fè l ansanm. Souke kò nou, souke kò nou, souke kò nou. Pa okipe pyès moun, souke kò nou. Pale, pa kanpe, pa kanpe batay la. Pa okipe yo. M salye pèp ayisyen, m salye tout moun. M ap ba yon ti konsèy. Jodi a gen de bagay nou fin fè, nou pa dwe krache sou li ankò, kèlkeswa sa k rive. Jodi a lemond antye wè, tout moun wè se nou menm ki te kanpe avèk Ariana. Se donatè yo, se tiktokè, tiktokez yo. Se pèp ayisyen ki te kanpe avèk Ariana. Se nou k t ap depanse, se nou k t ap envesti tan nou. Tout jounen, tout lannwit nou lan live pou n ap fè estrateji pou Ariana te rive kote li ye a la. Ou wè gen de bagay nou fin fè, depi nou al fè zen diskisyon, Nou kraze tèt nou ankò. Nou kraze tèt nou ankò. Jodi a reflechi byen. Nèg yo pè fenomèn Ariana a. Ariana vin yon fenomèn nan tout mond lan. Paske nou te kanpe avè l. Nou pwouve lè nou met tèt ansanm nou ka fè yon pakèt bagay. E yo pè nou lè nou met tèt ansanm. Se sa k fè y ap met bòt sou kou nou. Yo pa vle nou met tèt ansanm. Ariana se yon fenomèn ki fè pè sitou gouvènman ayisyen an. Nou pa t nan gè a Sendomeng. Nou pa t nan ayè Sendomeng, li fèmen vòl li, l ap maltrete pèp ayisyen lakay li. Sendomeng nan wè nou souke kò nou, yo gentan di y ap bay viza. Yo gentan di y ap ouvè vòl avèk Ayiti depi premye me. Kiyès ki te bay lòd? Se Etazini, Kanada, Lafrans k ap fè konplo avèk dirijan nou yo wi. Pou Sendomeng maltrete nou, pou yo fini avè nou, pou yo met pye sou kou nou wi. Jodi a nou pwouve tout sa nou ka fè lè n met tèt ansanm. Jodi a fò n kontinye batay la pou n di nou pa vle lame ann dèyè pòt nou. Èpòt Tousen Louvèti a do ouvri pou pèp ayisyen an vwayaje ladan, pou tout moun vwayaje ladan. Li pa do yon baz militè. Jodi a gen anpil jounalis, yo peye, ti chyen yo peye, pou yo vin di yo pa gen baz militè anndan èpòt la. Ti chyen sa yo nou konnen yo deja, visye sa yo. Nou pa dwe kite gouvènman ameriken itilize Ayiti pou l atake Kiba. Kiba se vye zanmi nou ki ede nou anpil nan domèn medsin. Nou gen 2 peyi sou latè ki te ka ede nou, se Kiba, Venezyela. Nou pa dwe kite ameriken itilize sòl nou an pou vin atake peyi sa yo. Sitou Kiba. Fenomèn Ariana a fè pè, fenomèn Ariana a fè gouvènman konprann ke tout Ayisyen ka met tèt ansanm pou n chavire yo, sistèm kowonpi sa yo, pou n kraze sistèm kowonpi sa k kenbe nou lan esklavaj, sistèm sa k ap blanchi lajan, k ap fè trafik ògàn anndan peyi a, Nou ka chavire l lè pèp ayisyen met tèt ansanm, yo pè. Yo vin pran mouvman an. Men nou pa gen pou n dekouraje, nou pa gen pou n fè zen. N ap kontinye batay. Leta kowonpi sa, leta koupyon sa yo, yo p ap itil nou anyen. Ou pa wè yo gentan ap peye ti chyen vin radote sou rezo. Kote nou te ye? Kote nou te ye lè moun sa te pran responsabilite yo ap fè live maten, midi, swa? Maten, midi, swa, y ap voye kado, y ap met tèt ansanm, y ap òganize yo. Kote nou te ye? M'on ti jounalis kowonpi, tout moun konnen ti chen sa se yon pakèt visye l ye. Ka vin pale yo, fenomèn sesi, paran Ariana sesi sa. Ariana se pou pèp la li, pitit pèp la. Fenomèn nan pè nou pè. Fenomèn Ariana fè nou pè. Men pa nou menm se pèp la te kanpe avè l, se donatè yo. Se tiktokè, tiktokèz yo te kanpe avè l, se pa nou menm, bann gratè. Gouvènman sa kote w te ye? Ou kwè w te ka voye, ou, nou pa t vle moun sa al reprezante yo. Poukisa nou pa t voye 2 lòt moun, lòt, yon delegasyon al reprezante l? Se yo t ale. Jodi a n pa ka vin dèyè pran mouvman mete yo deyò. M ap mande moun yo, pa fè bri, pa fè diskisyon, Fokis sou batay peyi a. Fokis. Ou pa wè gen tap souke kò yo, yo wè nou ini nou nou ka fon pakèt bagay, yo pè. Ou pa wè gen tap di, nap ouvè vòl, nap bay viza. Nou bezwen pou èpòt nou ouvri. Nou bezwen pou peyi nou chanje. Jounalis visye sa te fè konplo asasine prezidan Jovenel. Politisyen sa te fè konplo asasine prezidan an. Nou pa pi bandi ke moun sa yo. Ou pa wè gon pakèt moun ki wè Ayiti ka chanje lè met tèt ansanm yap pale, yo gentan peye vin devye travay sa. Yo gentan peye pou yo vin rablabla. Fenomèn nan fè nou pè mesye. Ariana te di lap pase nan tout katye popilè yo, ou pa wè nou gentan pase devan? Fenomèn nan fè nou pè. Fenomèn Ariana t fè nou pè. Fenomèn nan fè nou pè mesye. Pèp ayisyen met tèt nou an plas. Al joure sou rezo, al pale anpil li pap itil nou anyen. Kontinye batay. Kontinye batay la pap kanpe. Pèp la kontinye batay. Di nou men sa nou vle. Men sa nou vle pou peyi nou. Nou son pèp lib endepandan. Kòman pou yon nèg vin, yon gouvènman vin met yon baz militè lan èpòt nou. Nou pa ka vwayaje ladan pou blan 24 sou 24 blan vwayaje ladan. Pèp la bezwen vwayaje lan èpòt li. Lontan ou te konn peye yon tikè 200, 300 dola ameriken, kounye a 2000, 3000 dola ameriken. Pou Ayiti. Nèg yo tèlman fè nou mal. Pou sot Etazini a Sendomeng, w ap peye 200, 300 dola, pou Ayiti 2000 dola, 3000 dola. Ouvè èpòt la pou pèp ayisyen an vwayaje ladan, pou seleksyon nasyonal la vwayaje ladan. Ouvè èpòt la. Batay sa pèp ayisyen n pa dwe kanpe l. Fenomèn nan fè gouvènman an pè. Fenomèn nan fè nèg yo pè. Nèg yo fè konplo a Sendomeng ap maltrete pèp la, ap touye pèp la. Sendomeng bloke tout sa l gen avè nou, vòl avè nou. Jodi a wè n ap souke kò nou tout vle retire tout bagay. Leve kanpe. Fenomèn nan fè nou pè, n ap chache tout jounalis visye yo vin radote, pèp la pa kanpe batay la non, batay sa nou dwe ale avè l lwen, sa batay pèp la. Gouvènman kowonpi, y ap fè trafik ògàn anndan peyi a, yo kite, jodi a la, nèg yo ap kraze kay moun, y ap ouvè anbasad anndan peyi a, gouvènman pa di anyen. Ki wòl gouvènman sa nan peyi a? Imajine w, Okap ap bay anpil lajan nèg yo pa janm pwòpte Okap, yo pa janm fè wout la, depi yon lapli tonbe Okap inode. Ki gouvènman sa ye? Mesye se yon pakèt vòlè k ap vòlè nan peyi a. Fenomèn nan fè yo pè, yo dèyè retire mouvman nan men nou. Men nou pa dwe dekouraje. Kontinye batay. Ayiti se peyi nou. Gen lòt yo peye ankò vin pale wi. Men nou pa fè bri a fanm nou menm. Nou pa fè zen a fanm. Fanm rete fanm. Kontinye batay la. Fenomèn nan fè nèg yo pè. Kontinye batay la. Ayiti! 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 Ayiti!.